Check, check. Monchè, mesye, on sipriz m gen la. Yeah, on sipriz m gen la, mesye. Sipriz sa, se anpil lajan m pou pote la. An nou pa ka gen lajan avè m, mesye. Yeah, nou pa ka gen lajan avè m, mesye. Nou konn sa, nou konn sa. Nèg la di gen lajan ou pa wè ba, fè nèg la bay wè tou. Non, gen bagay, gen bagay. N ap di gen lajan. Gade. Oh! Wi! Bon, sa ka nan wòlèt baz la. Frè, ben, ti bagay nan kòm sa non, frè. Kòman? Pou nou ti monnen. Sa di, ou te wè m la, pa vre? Pou nou ti monnen, baz, se granmoun granmoun. Pou m pran yon ti monnen? Wi. Mesye, m ale la, ou wè misye te wè m la. Oh, ou wè? Ou wè lajan sa, mesye? Mesye, m ap tou di nou sa jodi a. Se vre, m rekonèt nou kòm zanmi. Ou wè sa m ap di nou an? M rekonèt nou kòm zanmi. Men, lajan sa se pou fanm li ye. Ou konprann? Se pou fanm li ye. Depi m jwenn yon fanm, m ap bay lajan. Men, gason, swa jamè. Ah, monchè, bon, non, baz, ou te ansanm avè nou, monchè. Ban m di nou yon bagay, wè. Ou konprann? Fanm sa a, m ap bay lajan sa a, Bondye k ap voye l ban mwen. E w ap wè m rete pou mwen. M pa bezwen okenn nèg pou sige fanm pou mwen. Aprè pou yo pa di se yo menm ki chache fanm pou mwen. Ou konprann? M pa vle okenn nèg pou sige fanm pou mwen, aprè pou yo pa di se yo menm ki chache fanm pou mwen. M jis vle Bondye k ap voye fanm mwen ban mwen. Kote l ye a. Sa yo vle di ou pa mawozo? M pa mawozo, men. M pa mawozo. Pa mawozo? M pa mawozo. Answit de ke valiz la se mawozo ye. Nèg la sanble nèg mòn nou ap ranse. Yo, mesye, pa wè nou te wè m la? Pa wè nou te wè m la? Baz, yon ti monnen m mande w si w pa ka ban mwen. Monchè, nou ta jere nèg la, men. Kanpe, fò w konnen nan baz la w te ye avè nou, nou pa t gen kòb la. Epi men sa ka rive m te nan baz la sa men depi m vin gen lajan kote m pa renmen avè nou ankò. Non, baz, men ou wè se la nou ye, baz, nou ta jere baz la, men. Jere kisa? Mesye, wè nou te wè m la, tande. Nou pa fanm nou ye? Oh men, ou sa w fè baz? Fanm nan merd, fanm nan. Bondye wè w, Bondye wè w. Bondye wè w, se mesye nou ta pran nan baz la ankò. Oh, zanmi m nan. Sa k ap fèt? Monchè, labank m sot la nèg pa m. Lajan m te gen labank yo, m oblije al pran yo jodi a. Labank menm. Wè, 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 wè. Wè. Oh, wè tout sa yo pou fanm yo ye. M poko gen fanm. M ap chache yon fanm, m poko jwenn fanm nan. Ah, pandansetan, ou te san lajan kounye a, ou pa t nan afè fanm, epi kounye a la, ou gen lajan sa a nan afè fanm ou pral mete l. Oblije menn! Paske ou pa konprann, ke vle di, lè w gen lajan yo konsa pou w epi ou poko gen fanm, frè m. W ap oblije, epi w ap wè, m pa bezwen okenn nèg tcheke fanm pou mwen. M pa bezwen nèg chèche fanm pou mwen non. M konnen w prè pou sa, m konnen w se nèg ki renmen bouch ou gou, renmen chache fanm. Men m pa bezwen sa frè m. W ap wè m ap rete pou kont mwen konsa. W ap wè Bondye ap voye yon grenn fanm ban mwen epi fanm sa pou n ap la pou letan pou letènite. Se vre, ou panse sa menm? Egzakteman! Men si e mwen ou menm, m te jis panse epi m regle yon bagay avèk lajan sa tande frè m. Ki bagay m regle avèk lajan sa? Ah men frè, si se nan fanm w ap mete l, mete l! Yeah, egzakteman frè. Paske mwen menm frè m, mwen menm. Kòm se nan fanm ou di wap mete l demere pou pa regrèt frè m. Ou si sa? Yo, brother, mwen se, mwen pa vle banm okenn konsèy. Ya, ou pa menm moun nan ankò, nou pa menm avèm. Fanm papa, fanm, fanm, sa yo pou fanm, pou fanm. Epi aprè map rete konsa aprè fanm nan rive mwen pla. Men ok frè m. Lajan w wè a mesye. E jou pa l la k rive. Mesye sa kote k pase la? Sa gen, sa gen. Se kote k pase la, m sot kote avèk patnè a menm. An ki konn nan baz la ansanm avèk nou la. Enhen, misye. M wè misye men nan yon valiz lajan nan men l menn. Lè m mande l kote l jwenn lajan sa, l di m nan bank. Kounya la menn, lè m mande misye kote l jwenn lajan, misye di m konsa wi nan bank li sot lè kounya. M pako pale avèk misye sa, ou konn misye gentan di m an premye. Kisa? Li di m konsa wi, lajan sa l pa gen pou l bay ni prete nèg, ni bay nèg ladan, se pou l jwe avèk fanm. Misye te pase nan baz la la talè a. Ah bon, w te wè misye? Bon, wi, misye te vle bat nou nan baz la. Ah bon. Monchè, misye ap wè l. Kòm mwen menm m ba l yon konsèy. M di misye, si e nan fanm li gaspiye kòb la, li pa fè yon pwojè avè l, bon li gen pou l wè l demen. M pa ta vle l regrèt demen. Konprann? Bro, misye pase la, li bliye si li te konn pase mizè avè nou. Li bliye si li te konn pase mizè avè nou nan baz la. Li di se kòb li ye pou l bay fanm. A tout ou konnen baz la kòmanse pa bon non di jere nou ti bagay. Pou baz la, oh! Bro, misye voye nou anlè li atrap nou. Si ou wè lavi sa a, lavi pap di non. Jou pa l la k rive mesye. Mesye banm di w pa w menm. E nou te kapab jwenn yon fason pou nou te ka pran kòb nan men misye wi men. Paske nou nesesite lajan nan baz la menn. E misye te nan baz la avè nou e l kite nou. M gen nimewo telefòn li. Ou pa gen nimewo telefòn li, m ap telefòn nan ba ou, epi ou menm t ap ekri l. E n ap gade yon moun ki kapab bay vwa fanmi epi pou nou te kapab retire yon ti kòb nan men misye. Mesye a men fè nou pran kòb la sou nèg la mesye. Mesye kalte kòb sa nèg la gen nan baz la men. Nèg la te la avè nou ap pase mizè avè nou la men. Pou nèg la vin gen kòb la konsa pou nèg la imilye nou men. Mesye fè nou kreye yon fason, fè nou kreye yon fason mesye. Ki nèg ki gen nimewo nèg la? Si nèg la gen nimewo nèg la. Ban m di nou byen mesye. Ou konnen misye gen nimewo telefòn ou? Li pa konn nimewo pa m nan? W ap itilize sim mwen epi dja. Kiyès k ap bay vwa fanm nan? Ou ka ba li Tousen? Men oh monchè, se sa m ka fè monchè. Se la pou m koupe kòb nèg la wi baz. A men, n ap voye mesaj la sou Sou telefòn ou an men. An men pa gen pwoblèm. Voye nimewo a bay misye men pou nou ka fè kòb la. N ap fè misye grèt demen si. Oh! N ap fè kòb la vin boule nan baz la wi baz. Fè kòb la vin boule nan baz la wi. M ap voye nimewo a ba l. An men Tousen sa pou fè. Eseye bay vokal la pou wè. Si w ap ka. Non, m ap bay li kanmenm wi baz. Non men ale, ale papa, an bon ale pou nou fè. N ap bon, n ap bon papa. Dakò, dakò. Non, m ap pran li wi. Ok, men nimewo a. Voye mesaj la misye. Fò nou pran lajan menm. Fò nou koupe lajan monchè. Bonswa, bonswa, kòman ou ye? Ou anfòm? M panse depi ou wè mesaj la wap wè kiyès paske m pa janm tande w, sak pase menm? Ou son imilye yon moun? Oh tèt chaje. Nèg la près di nou li bezwen la li bezwen kòb. E fanm nou ye mesye. E pa gon nimewo 9 ki moute la? Banm al teke m yon bagay. M pa konn nimewo sa non mwen. Bonswa bonswa kòman ou ye ou anfòm m panse depi ou wè mesaj la wap wè kiyès paske m pa janm tande w sak pase menm ou son imilye yon moun oh tèt chaje. Ah m te pale nèg yo. M te pale nèg yo, m te di nèg yo ke mwen m tap jwenn yon fanm. Petèt, ban m wè. Bonswa, bonswa. E kòman ou ye? Ou anfòm? A cheri, m anfòm, m anfòm. Se vre m pa rekonèt ou, men ou konnen. E nan ti dyalòg konsa yo vin fè. Kòman ou ye, ou anfòm? Ya, m anfòm wi, m anfòm, m anfòm. Nenpòt bagay ou bezwen w a fè m konnen paske m pa gen pwoblèm non. Nenpòt sa w bezwen, lajan, sa l te ye a, ou mèt mande m li. M pa kyè, m gen tout bagay sa yo. Ok. E mesye, yon mesaj la, fè m tande paske e mwen k fanm nan fè m tande mesaj la anvan. E vre. Bon, lè tenten. Oh, cheri tou. Oh, mwen bezwen. E pa kòb ou gen. Ah, nou pran yo. Non, mesye, se pa mesye ap vin di sa. Oh, Met men w la, met men w la. Mwen, mwen fanm nan mouche. N ap fè gwo misil ègrèt. Oh, ran pou ran, ran pou ran. M te di nenpòt sa l vle n ap mande l. An n mande l yon ti minit. An n mande l yon ti minit pou wè. Bon, minit pral la te mwen m pa bezwen ti 50 goud non mwen. 200 goud pou l voye la baz. 200 goud. 1, 2, 3, 400 goud pou mande monchè. Oh. E vre? Mande, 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 mande. Se apre minit, apre minit sa mesye fè m mande minit sa mesye fè m chak fè 400 goud mesye nan minit sa. Mande, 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 mande minit. Mwen gentan mande minit la la wi man. Mande la wi. Konbyen 400 goud la pou ye chak nèg ap jwenn yon ap jwenn 100 100 goud minit. Men voye voye vokal la ale non. Fò tann monchè, fò tann, fò tann anvan m voye vokal la wi baz, fò m pran sanm. Fò m pran sanm paske gen de kòb wap koupe, fò pran sanw pou voye mesaj sa. Oh, konsa. Ah ok se sa l di, pa gen pwoblèm mwen ekri ti mesaj pou li. Enben ok cheri pap gen pwoblèm poutèt kòm ou di cheri pap gen pwoblèm kwè m kòm ou di m lage konsyans mwen sou kont ou cheri ok bebe. Enben ok pap gen pwoblèm cheri pa gen pwoblèm fè yon ti minit pou mwen non silvouplè paske entènèt mwen ap fini papi kòm ou di m lage konsyans mwen sou kont ou pap fè sa tande bebe pa gen pwoblèm cheri. Non, n ap byen travay, byen travay. Non, oh, mesye, oh, se mwen wi, se mwen wi. E Toussaint la, Toussaint wi. Men vit a misye tounen mal a femèl nèt, non? Non, ou pa bezwen pè, bay. Ou pa bezwen pè. Banm la, bay. Men mesye, n ap tann minit la, men. Kòm nou se minit la, voye mande minit la, n ap tann minit. Fè nou tann minit la, mwen, men minit la m ap tann la, mwen. Se minit la m ap tann, fè m tann minit la, paske. Ey, apre sa, ban m di nou yon pawòl. Si misye voye minit la ba nou, baz, n ap mande nou ti, n ap fè l fè yon transfè pou nou, wi, n ap di. Baz, men, konnen, men. Fò nou, si w wè misye voye minit la vini, men, konn sa nou pral fè? L a pral di m manman nou mouri pou l ka fè yon transfè pou nou. Bon, negosye misye, pa pwoblèm a wouzou a. Kòm sa fè nou byen bagay ladan l mesye. N ap fè misye kite kokorat. Paske te nan baz la la, lè l pa t gen, lè l vin gen, l ap vin fòse. Wi. N ap fè l regrèt demen se pa pale. Non, Tousen, n ap pran misye kanmenm. Tousen la mesye, Tousen la. M ap fè l kite. Fè l voye kòb la mwen, mwen k pral mande pou l fè transfè a la. Ok, ok. N ap pran l. Ay, fanm nan voye lòt mesaj ankò. Ok, pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Fè yon ti minit pou mwen non silvouplè, paske entènèt mwen ap fini papi. Fò mwen di m lage konsyans mwen sou kont ou. M ap fè sa tande bebe, pa gen pwoblèm cheri. Yon ti minit. Ay ben cheri pa gen pwoblèm. M pral met minit la pou ou kounya la. Menm si w pa di m ki kantite lajan pou m mete pou ou, men m pa gen pwoblèm, m ap mete 500 pèso pou ou. Ou konprann? Paske ou konnen lè yon nèg renmen w. Se vre m poko wè w nan foto, ou konprann? M poko wè, non m poko wè w de pèsòn. Men pa gen pwoblèm, m pral voye minit la pou ou. Ok, ban m ale. Se mennaj mwen di m voye foto. Mennaj mwen di m voye minit pou li, lajan sa yo. Kòman se la? M ale mesye. Gade minit pou mennaj mwen.